Bonjou, bonjou, bonjou fan mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m fè ti videyo sa pou m di nou, menm si nou wè ke m manke travay pou nou, m manke la pou nou, e se pa fòt mwen paske pou mwa sa, m vle pwopoze nou yon pwojè, yon bèl pwojè, ok, paske m ap travay la. Se yon pwojè pou nou fè kè nou kontan, pou n ap ri, ok, pou nou ankouraje m tou. Paske nou ka panse se vag ke m bay, m pa bay vag paske non plis pa gen ase de tan, ou konprann, pa gen ase de tan. E m panse nou menm nou toujou la. M sipoze fè kè nou kontan, m sipoze la pou nou tou. E m panse nou nan fevriye, e m pa ban nou dat. Men m panse nan fevriye a la n ap jwenn yon bèl pwojè. Ok? N ap jwenn yon bèl pwojè ke m ap travay pou nou la. E nou konnen ke m renmen nou anpil tou, e nou renmen m anpil, nou enpasyan tou, e m ap rive sou nou. Nou konnen deja. E m la pou nou, se menm kado a, ok? Pa di ke nou fatige, n ap ret tann, nou pa janm jwenn, paske m ap travay pou nou. E pwojè a tou fòk li byen prepare, ou konprann, fòk li byen prepare pou nou byen jwenn li, pou nou kontan, pou nou byen gade l tou. Paske fò tout fwa ke w ap panse, w ap reflechi, se yon lòt bagay. Men si w parèt voup, rele di ke sanzatann, pa gen okenn fwi. E m konnen nou renmen m tou. Nou toujou pase sou chanèl la. Zanmi ke m gen Sendomeng, Ayiti, aletranje, toujou sipòte m, ede m pataje. Menm si nou konnen travay la lou, nou pap ka ede m fè l ak 100%. Men fòk nou pa fè egoyis, fòk nou ede m pataje. Pou m kapab ateri ak pwojè sa. Nou konnen ke m renmen nou, m sansib pou nou anpil fan mwen yo. E m vle nou. Mwen vle pou nou ede m ak pwojè sa. Menm si n pa gen tan n al travay, ok, m ka eseye konprann nou. Montre m nou gen volonte ak chanèl la. Ban m love la, ede m pataje l. Ankouraje m. Ok. Paske se pou nou m ap travay, se pou nou m la, e nou k mete m la, fòk mwen travay. E gen nèg tou, gen fanm tou. Nan fanatik mwen yo, paske kòm m kòmanse gen fanatik tou. Si tout fwa ke nou gen yon pwoblèm, menm si nou ap gade m konsa, m fò nan ti bagay sa tou. Ki gen pwoblèm, kòman m te kapab di sa? Nèg y ap pouse atè, nèg y ap pouse atè, sot anlè kabann voye yo atè pou granmesi. Tcheke m nan kòmantè, ok? Fanm tou ki manke chans tou. Pou kenbe nèg ou nan men w pou lòt moun pa pase pran l nan men w, tcheke m nan kòmantè, ok? Paske m pa kite nimewo m. Nou konnen m renmen nou, m ap toujou la. M pa di m se yon medsen fèy non, men si n tcheke m, m kapab ede nou, ok? M kapab ede nou paske m la pou nou. M vle travay avè nou nan tout sans. M fè kè nou kontan, si nou gen pwoblèm tou nou fè m konnen ke mwen menm m kapab ede nou. Paske Ayisyen avèk Ayisyen, m konnen sa nou manke gen tèt ansanm, men se nou k pou fè tèt ansanm nan. Ok, mwen menm m kapab fè l. Ou menm pandan m vle fè l avè w, ou gen dwa pa vle fè l avè m. Se tout sa k kapab deranje m. Men m gen volonte pou m viv avèk tout Ayisyen parèy mwen, paske m se Ayisyen. Ede m travay, m ap ede nou travay. Nou gen yon pwoblèm, ede m di m. Si m ka, m ap fè l. Si m pa ka, m ap di nou men kisa pou n fè, ok. Mwen gen volonte pou nou, fanatik mwen yo, ede m travay. M ap ede nou jan m kapab. M konnen nou renmen m, mwen renmen nou. Se sa k fè m fè ti videyo sa a pou m di nou sa. Jodi a nou pa wè Manno la, li ta renmen fè yon ti pale avè nou, men Manno pa la, ok. Se sa k fè m fè ti videyo a pou kò m, nou pa ret pre. Sa k fè l pa la. Men nan pwochèn videyo, l ap pale ansanm avè nou plis. L ava esplike nou si nou gen pwoblèm men kisa ke li kapab ede nou ladan l. Sitou si w aletranje ou gen pwoblèm pèsonèl nan kò w, Nou pa nwi. E nèg andeyò n ye, nou pa nwi. Kot pa gen ale, pa gen peyi k pa gen andeyò ladan l, ki pa gen raje ladan l. W ap jwenn tout. Nou pa bezwen goud nan men w. Sof man sipòte nou sèlman, ok? Mwen renmen nou anpil. Se sa k fè m fè ti videyo sa. Menm si nou wè vizaj la manke parèt bèl, so asepte l konsa. E m panse n ap twouve m nan lòt ti videyo ankò. N ava pale plis de pwojè a, n ap bay tit la tou. Ok, n ap prezante kèk nan atis yo k ap la. Ok. Mwen di nou babay. Bonne fin de journée.